Orbital Assembly, ki baze nan Kalifòni, anonse yon lansman otèl dan lespas ki genyen kòm non Vwayajè Estasyon a Lorizon. E jis avan mwen antre andan detay yo, m ap pran kèlke segond pou m kapab salye tout fanatik mwen yo. Paske san nou menm travay la pa t ap fèt. E ou menm ki potko abòne, pa bliye abòne, aktive ti klòch notifikasyon an pou pa pèdi okenn lòt videyo. Ebyen, e jan ke m di nou an, Orbital Assembly ki baze nan Kalifòni, ki lanse yon otèl dan lespas. Yo fè konnen konstriksyon otèl sa a dwe kòmanse an 2025. E aprè 2 zan pou yo kapab akeyi pasaje yo. E otèl la pral sanble ak yon gwo wonn de 488 mèt de dyamèt. Anpil bagay. E andan otèl sa a, l ap genyen yon ba restoran, l ap gen sal sinema, l ap gen bibliyotèk, l ap gen sal de konsè, l ap gen jimnastik, maksimòm de 450 moun avèk 150 manm. Otèl la pral konpoze de 24 modil rezidansyèl de 20 mèt de longè e de 12 mèt de lajè. E li pral vire sou tèt li pou l kapab jenere gravite atifisyèl ki pral pèmèt okipan li yo rete kanpe san ke yo pa gen okenn pwoblèm. Gravite sa a pral opere yon sizyèm nan sa yo jwenn sou Latè, e ki menm nivo gravite ak Lalin nan. Li pral fè tou Latè ak yon altitid de 1900 kilomèt. Se vrèman enpòtan, hein? Kiyès ki ta renmen al pran yon ti plezi la? Yon bon jan ti otèl konsa, ou pa ta renmen al pran yon ti plezi la? Waw, se vrèman, se vrèman enpòtan. Ebyen, n ap kite lasyans travay, n ap kite yo fè sa yo vle. Pouvwa yo nan men yo. Jis n ap tann lansman otèl la pou n wè kijan sa pral fèt, kijan y ap arive konkretize rèv sa. Paske rèv sa, waw, rèv sa anpil. Men kòm pouvwa yo nan men yo, n ap tann pou n wè kijan yo pral fè sa. Ebyen, ou menm ki potko abòne, M ap di w, pa bliye abòne, aktive ti klòch notifikasyon an pou pa pèdi okenn lòt videyo. Epi jis kite avi pa w, di kisa w panse de lansman otèl sa ki pral fèt dan lespas an 2025, e konstriksyon an dwe kòmanse. E 2027, 2 zan pita, pou li kapab fini. Jis kite yon kòmantè di kisa w panse de ameriken sa.